Waw! M te tèlman ap tann apèl sa. Alo cheri. Alo bebe, alo. Kòman w ye la papi? Mwen byen manmi, e ou menm? Ah m la wi, m pa pli mal gras a Dye, m poze. Tande non cheri, m rele w la e pou m ka di w yon bagay wi, m pa konn si w ap dakò. Ah pale avè m cheri, pale avè m, ou konnen m toujou prè pou m tande w. Wi. M ta renmen 14 fevriye a pou nou pase l ansanm, epitou m ta renmen nou abiye menm jan. Sa w di la cheri? Wi cheri, m ta renmen nou abiye menm jan. Talè, talè, talè. M pral chache Blang pou m mande Blang yon konsèy, oke? Bon cheri, sa w pral mande Blang la menm? Blang e pa yon timoun li ye. Ebyen oke, m ap tann ou. Blang! Ah, bèl ti toutou. Pale vit, pale cho. Ti dam m renmen menm m renmen avè l la, Anabèl. Ti dam mwen avè l lekòl menm kote a, ki rele m la, li di 14 fevriye, li anvi pase ansanm avè m, men fò nou tou de abiye menm jan. M rele w pou w ban m yon ide paske m pa gen kòb. Tonton ou di lekòl menm kote ak ou? Tande. Ti bagay trè senp wi tonton. Kisa m fè? Mete inifòm ou, fè mete inifòm a li. Epi koko vle vin ap abiye menm jan. Ah ebyen ok mèsi. Ou tande sa Blank di a wi cheri. W ap mete inifòm lekòl a w, m ap mete inifòm lekòl an m nan. N ap abiye menm jan pou 14 la. Poze. Oh menm avèk Blank sa nou se 2 mawozo. M regrèt m te rele l.